gade dan kèl mezi li kapab fasilite pou foutbòl jèn nan avanse. Se nan optik sa a, li te di tèt li, olye l al achte yon twofe pou l bay ASD, men lefètke l achte plo, l achte boul, sa kapab fasilite yon dizèn timoun anplis vin pran fòmasyon nan men dirijan ASD. Nan sans sa a, coach ap mande nou pou nou kontinye fè travay n ap fè a, paske li menm pou kont li pa ta kapab fè sa k ap fèt la. Nan non Ekòl Foutbòl de Fontamara, n ap remèt dirijan ASD sa yo nan yon optik kote ke l ap kapab kontinye fè foutbòl e kontinye ede jèn yo avanse lefètke pou yo pa pran yon lòt wout ki p ap pèmèt yo avanse. Nan sans sa a, n ap mande youn nan dirijan ASD yo, si yo gen yon ti mo, y ap kapab plase yon ti mo ki pou kapab pèmèt foutbòl la avanse. M ap mande tout timoun ASD ki te fè deplasman pou nou aplodi dirijan Jimmy, dirijan Nelson, Ken abit la, e on aplodisman espesyalman pou Ken, paske Ken ap sipòte tout lekòl foutbòl nan Fontamara. Ok, nan non ASD, nou resevwa balon sa yo nan men ansyen coach mwen nan ASF, ki se coach Jimmy. E coach Jimmy ap fè travay sa depi yon bon bout tan nan kominote a. Nou menm nou apèn vini. E nou felisite l pou sa, e nou ankouraje l pou l kontinye avèk travay sa. Si se pa coach Jimmy, si se pa t EFF, nou t ap genyen plis devyan nan sosyete a. Pa bliye, spò se youn nan zouti ki pèmèt timoun yo pa lage kò yo nan des aktivite ki ap deranje sosyete a. Men jodi a la a, ekòl foutbòl la chwazi nou kòm ASD pou nou vin la. Coach Jimmy sipòte nou anpil, lekòl la sipòte nou anpil pou nou rete an vi. Se pa sèlman ASD li sipòte ki pou te rete an vi. Li te sipòte Marie France, li sipòte La Relève pou omwen foutbòl kontinye jwe nan kominote a. Pa bliye tout timoun ki la, timoun EFF, timoun ASD e tout lòt timoun k ap pratike spò nan peyi a, ebyen nou se espwa peyi a. Peyi a repoze pou nou, sou nou. M ap mande nou pou nou ankouraje. Kenbe la, pa dekouraje, paske foutbòl gen siksè. Tout moun ki la, an nou aplodi aktivite sa ki fèt la. Aplodi. Mèsi, mèsi, mèsi coach Jimmy, mèsi avèk tout staff EFF la pou kado sa.